e gonseri de organizasyon ap kle ansan makou nan peyi da iti, nan peyi koto ou emakus, chak ka foupa se goun organizasyon, wabè je kwen ap ge stabilite si pa genyen bon jan, dirijan ki pou pran de gran desisyon, paske lejan de sitwasyon sa ou repete, wap poto ou solisyon, men ti solisyon sou ti solisyon plastik, paske lò deke son la jan, pou mm -hmm. bie ge dez organizasyon ki rentre nan peyi ya, ki al pote supo ba emun yo, Ils jouent des jours. Ils jouent des jours fini. Mais l'essentiel, c'est permettre aux si citoyens capables C'est permettre ces si machines parce que l'homme sortit de porte au presse pour l'acheter la l'âme dans Jérémie. Mm. Chauffeur de machine, il n'a fait balle. Oui. Travailleur, il n'a fait qu'une balle. Il n'a pas fait qu'une tout. Mm. Et non seulement ça, tout. Paysan, il n'a pas fait qu'une balle. lap gen chans gen mwa enamen pou ke lo kipe famil pou lvo epitit li lekol. Mm -hmm. Ti machan nan kal pran lamna tou pou rentre pato pres, li pral pa douzen ou bie pa sak, lap vin vanni gen de benefis ke lap fes sou li, sa pral pemet ke li menm tou lo kipe famil. Mm -hmm. Eti machan ki pral detay ya moun ki pral fe fritay la, moun ki pral fe bouyon pou vann lamna, li menm tou lap jwen epabliye, si gen bet, si gen koshon, si gen kabrit, Mm -hmm. La tête ou faut les fimie polamna. Est-ce qu'on ça pas Foucault. Dit, djoun djoun de sécurité Exactement. N'est pas de gens c'est sécurité pour gagner. Parce, Parce que les gouvernements dès que sont l'argent le baye, moun a gouvernement. Ou qu'a pense son bien ou fait. Oui, ou des de moun yon dans l'immédiat. Mais, L'OGDC, c'est des parasites, ces populations vont venir rendre parasites tout un seul coup. Mm -hmm. Parce que si les vient mettre dans une situation comme si chaque problème il y ou vous ou répondez et puis ça l'essentiel pour eux, ne cherche pas à résoudre, eh bien, Mounio automatiquement vient revenir en oui. ne peux pas envie de travailler encore, non Oui, se mm -hmm. oui. Ouais. Même si on tire réserve bien par rapport à ce que dit la Foucault, mm -hmm. et je regarde un commentaire là mm -hmm. mm -hmm. e e qui attire l'attention, qui dit que c'est trop de publicité pour les gens qui fait ou pas intéressés à courant électrique. Oui, ça, c'est important. faut que nous, en tant et et pas seulement nous-mêmes qui servons à la panneau, qui gagne un système électrique solaire, qui gagne un barrière Non, clair. Ça, c'est clair. Et ça n'a pas empêché qu'on paye bien courant. sa pa anpèche okèn peyi gen kouan, paske gen onsè yon de peyi, an amèk mm. di nou, par ekzamp, os Etats-Unis, konsè yon de zon, a la fwa gen kouan pou toujou la, men gen moun ki gen, ki gen kouan sa wotou. Men wakon kote problem nan ye, Marcus, se lè moun ki responsab pou baye kouan, se li menm ka bon ban ou solè ya. Se li ka bon jenè. Se menm baka la mbral di pou ONG ya par ekzamp, men mm -hmm. ONG ya tek a toujou la, men l'Etat pran responsabilite le. lè. Problem nan sa ke, l'Etat gade sou ONG ya, pou pa l' capter les questions la santé quand j'ai les questions éducation l'état tourne lui-même retire l'école le qui dirige en lui-même, lui dit bon l'agence a actuellement un budget pour me faire l'école pour me donner des dispensaires et même quand toujours classé pendant que a toujours des dispensaires avec l'école que ONG a garanti mais ça c'est important mais l'autre aspect là qui est extrêmement important l'état a une responsabilité certes, pour mettre l'hôpital pour avancer pour by les soins de santé etc Mè, lè ONG a debake nan peyi ya, paske map kli ansama kou, l'Etat pa pre responsabilite lè. L'Etat tou li vire dol, li di ONG ap fe. Mè, ONG a touk debake, al debake ave komisyon, paske wap kli ansama vem. Non peyi kote gon probleme epi gon ONG ki debake, imediatman problem nan rezoud. Se pa l'Etat ki rezoud li, map kli ansama vo, ONG a pa exist anko. Sinon, il y a des problèmes de l'eau. ONG a vu qu'ils résout les problèmes de l'eau. Pour tout bon, ONG, ça oui. n'a pas qu'à exister encore sur le territoire. Et puis, a... ONG, a qui ça le bras le Pendant la mettre de l'eau, on crée d'autres catastrophes pour permettre d'exister sur le territoire. Bon, je comprends. Effectivement, ça, c'est important. Mm -hmm. Mais pour nous, nous avons besoin de santé et d'éducation. Et pas que l'État n'est pas capable. No, parce que si nous organise les pays pour permettre que les services de vie soient faits, mais tellement tout bagaille c'est priorité en Haïti, tout, même pas c'est qu'une pas empêche l'autre. Parce que même si, on dit dans une zone badé, par exemple, mm -hmm. nous avons besoin de quatre dispensaires. C'est okay. vrai, Lyon j'en reculé par rapport avec Miragouane. Mais ce n'est pas ONG qui forcément besoin de faire quatre dispensaires. Tu as, as, as toujours fait quatre dispensaires et puis ONG a fait, quatre, fait huit. O NG a fe kat epi l'Etat pa fe pal la du tout li men. Moun chè, sa ki important, kes yon O NG l'Etat, mponse ke, imediatman yon O NG ap debake nou peyi, jan sa fet nan divers lot peyi, se ke responsab yo, moun nan l'Etat, yo di, meki euh, problem geni. Eksatè moun, pa la, ge O NG a fe sal. Eksatè si moun, la mda kouansan ma vekou. La mda kouansan ma vekou, donc O NG a goun jan l'ka util. Mm -hmm. L'Etat a suppose li, menm fe travay li. Se sa ki important, fok l'Etat fe travay li. Bon, je vais vous montrer ça, puis on l'autre. Pourquoi mm -hmm. Ou a depuis le 10 Bon, pa pas quoi ces publicités, non, parce que c'est information à baille. Mm -hmm. entre en Haïti jusqu'à Kouniala, malgré tout ce temps attendait, tout annonce gouvernement fait, depuis le 10 c'est là. Ils construisent plus l'école que le gouvernement haïtien. Ils construisent plus l'école que le gouvernement haïtien, sont ne vont pas garder les données. Il n'y a pas quoi donc Donc, comment opérer Haïti Mon cher, t'aime ok, moi Goun eh, moun ka fè biznis, konstiplis eh, l'ekol kè gouveni a yon. E eh, kote baga el a di, ou la, oui. padè kè Digicel konstiplis l'ekol basè l'Etat, goun la jayop touche sou diaspora, sa se yon. Mm -hmm. Dezyem matou, se kom si l'Etat ta suppose kontrole Digicel mm -hmm. par aponsèm avèk servis komunikasyon a bay populasyon wak. Voilà. Comprendre fke, un pile citoyen haïtien a, a plein par rapport avec modèle. c'est pas problème les la Gé, non? Mais l'on compagne là, c'est pour question de communication. Il faut nous focaliser sur modèle de service pour la population. Mm -hmm. Mais l'État, pour qu'on parle de la dans le volet, dit que ça a couper la population et puis. Eh, peu, il fait les, les paroles là, il n'y pas sens. Ça fait dit c'est la a conseil Parce que le con est lui-même, il est travaillé plus que l'État.

pourtant pas t'as supposé comme ça. On coup, qui dans a question de communication. service swap Bayela n'est pas capable de prendre pour l'autre côté. Oui, oui. Et je pense que Foucault mm -hmm. et e, présence ONG, même Jean, mon qui parlé de ça fait par nos soleil là, qui ont ben une possibilité pour faire analyse là, mm -hmm. Et pas empêcher que ni l'un ni l'autre, tous les la deux cas ensemble, mm Haïti, -hmm. toujours mm -hmm. je pensais que nous pas qu'à mettre deux bagages qui sont importants ensemble. C'est soit Yoon, c'est soit l'autre. Ce n'est pas qu'à consacrer. Ce soit Yoon contre l'autre. Il n'est pas obligé de contre l'autre. Si c'est deux compagnons ici, si c'est deux bras qui évoluent en Haïti, mais c'est même j'ai besoin de deux bras pour encore fonctionner. Il n'est pas obligé d'un bras, bras gauche contre bras droite. Il n'est tous les deux. Donc, ONG a j'en jean là, il est toujours là. Mais c'est l'État qui peut orienter. L'État qui a dit, ONG, je n'ai pas besoin là, Je pas besoin là pas besoin de santé, par exemple. Et pour faire... pour Exactement. pour qui faire on va ta grosse série de ONG comme tu yo a juste Debaké dépenser l'argent et puis virer quoi Yo a pas d'autres explications on pas venir faire le sous territoire clair ta grosse série des Moon Marquis qui toujours jour dit international là échoué en Haïti si l'international échoué nous même ça nous fait nous même en tant que petit terre, en tant que petit Desaline terre. si l'international échoué nous même nous réussis moi même même pas qu'à répéter ça l'international échoué donc fuck l'arme t'as qu'à me Mwen menm ki se responsab la. Koman te ka kompren pou gon fami epi gon moun ki deside vin ba on supo, Marcus. Mm -hmm. Ou se papa. Epi kounya la, wap gade ti moun yo kap degin gole, wap gade ti moun yo kap pati, wap gade ti moun yo kap echwe. Epi kounya la, etranje ki tena kae la pou di etranje a echwe. E ou menm an tanke papa, an tanke responsab, ou reisi? Ben, bien sou, ese et, sa yon api gwo probleme. Mousan jè goun lèm aptan de Frank Etienne, lè di, yo bozè lè kèso ki pi gò problem ki Haitien genyen, lè di, kote a masan an pi moun pasè, se pa pou lèm manje, se pa pou lèm gengou, pi gò problem, problem sè tou moun kap dirije Haitien genyen, mm -hmm. se ki yo bagen sens de responsabilite, pa yo ken moun ki responsable. Efektivman. Tout problem, se blan ki responsable, se oh. pè tel inter komunote internasyonel, oh, se kò group, garçon, garçon pa yo ken moun ki responsable. Sè lè sa mè kòpon, mè moun ka breflechi, pòsè lò gade a yè, sè mè vre, jan fwa keten di, pi gò bolè, mou sè kè nou pa gen sens de responsabilite. On parlementè, li fè kampay, li di la mè te pompe glopou moun, sa ki pa mèm nan atribisyon, mè o mwen fè promè sè la. Li fè katre nan parlementè pa jom fèl, si se baton ONG, son negote katire wajde, li pa jom touten nan sikonskripsyon. E gen, an pil fwa, se ONG ki fèl, oui, mè negote vinil fòn foto,

Paske menm nan kesyon sekurite a tou, la wap gade ou goun ekip inite spesyalize, se preske chaka ane ou bien chak 5 an ou bien 2 an, mm -hmm. oui. non? yo vina ansam avèk yo inite spesyalize andan la polis. Yo ap vina avèk lot, tan zan tan men, sa ki te la deja, yo pa jam gen yon kantite materyel vreman nou. Se kalkile, npa kalkile sa yo. Men so, di a selman repotan fouko, li pèmèt men di, on verite pou moun yo, Oui, même la police, il y a un problème que j'ai, c'est que chaque monde qui vient à communauté, c'est une unité, unité pal. Ok, par, même moi, j'ai monde des mm gens, je vais vous -hmm. pour ça. Paraison fait, fe... komi... bon, le commissaire Paraison fait Boyd, mais c'était en quelque sorte Boyd pal, que le venait avec. Et puis, mm -hmm. le commissaire n'a pas une position pour le diriger Boyd encore. l'autre qui vient, il dit, le pape dirige, le parissien, et hey, Boyd Paraison... Di pa wè se boy de P.I.A, nou se boy de paré, zonye. Mm -hmm. Sa wè zi nou toujou kontrè nan, se ke chak moun ki vini, vini avè ka fè pal. Se mèm jè moun kap dirijé P.I.A pe fèdè an sè 30 dènyaz anè, mèm plus. Duvalier vini avèk Makout kòm kopal. Mm -hmm. Lavalaz vini ak chimè kòm goupal. Mm -hmm. PHT ka vini avèk banzi degal kòm goupal. Se mm -hmm. mm -hmm. konjè goupal nou, Mèkoun ya la, goup sa ki la, se fantom 509. Fantom 509, sa wè <ve> zi ke, gade <laughs> hey, biebouè. Tout groupe, c'est aussi groupe qui a fait des ordres contre Force Lord. Effectivement. C'est groupe qui a fait des ordres pour craser Force Lord. Bon, Tegemarcout, c'était pour les militaires, c'était pour empêcher militaires de faire Et bien écoutez, tu as fait travail. travail. Vous comprenez Vingé Chimé, c'était écraser la police là tout. Vingé Bandi-Légal, c'est écraser la police en pirate. Et puis Vingé Photome 509, même, c'est casser pirate toujours. Oui, c'est même, dans la police, il les chuta même. E konzen son komplike. Bon, nou pa prete la nou, puisque goun situasyon aktuelman la kap devlope nan ni peya. Nou pa leseyi pale yon saman vek Ari Claude. Maten a bien bonen, e kaoutchou a boule devan l'hopital devan l'hopital Saint-Thérèse. Mm -hmm. Donc, et, et, moun yon a protesté kont nouvo instalasyon ki fète Bonjour Henri Claude, comment la vie aille? Donc, matin encore bel et bien nous rencontrer. C'est moi-même ensemble avec Marcus qui sous plateau. Comment la vie aille? Comment il plever? Bonjour Foucault, bonjour Marcus, bonjour tout le monde. À travers le qui choisit le TAC 509 Matéa pour informer sur un point qui a dominé l'actualité à travers le pays d'Aïe. Matéan n'est pas levé en forme seulement. Déjà constaté dans le fou fondé sur toute activité commerciale a bien démarré parce que nous passons la matin, nous avons des de charbon, des véritable, véritables, des de bananes et même produit premier nécessité. Tout déjà prend position pour installer l'activité pour que. yal pepe ne ki sa la vi a kapab meteo pou jounen e ma di ki se 3 septem 2020 la. E informasyon an ad genyen pou nou pataje ou ditou atak chek se ne plou, ma tenyan bi bonen pou kouyasyon nan zon nan derde de tou, leve jounen nan kaoutou kabou, devan barye, entri presipal l'opital Saint-Theresa, epi pase yon kadna nan yersi la, Seulement, il a quitté le type de qui menait dans Après ça, tout le service dans la Sept-Thérèse a dysfonctionnel. C'est un groupe militant qui posait ça pour contester contre une nouvelle extension dans la direction départementale santé des plats. Le docteur Claude François, lui-même, a remplacé le docteur Jacques Laroche qui passait E plèl anè, nan tèt a boat sa, kouni a, si esalasyon sa yon fèt ki kapab anè, kouman di yon tèt te, teknik ensi ou si la, ki se di yon aksyon departemental la, e santè ni pram. E aksyon sa, melita sa yo, ki yon jidwèl ta sou, yon sitwayen nan villa yo kone sou non se daspa, sa segou ma yon mounè, yo di ki ta deyè pou fè e chanjman sa. E melitan yo ki pa d'akor avèk euh, nou bel instalasyon sa pou mèt pou kontinye fèk pou moutan e joudiya jisk aske yo empèche instalasyon sa fèk nan. E tèt euh, biro direksyon departemental la sante plan. Bon, kote delegye departemental la li mèm mou espirasyon biro fèk konen. li pa ou kouran instalasyon la, paske li pat genye alet atapwal genye chanjman nan lisyon departemental la sante ni plan, nan sa sa di delegye al li souwete otorite yo kapab aplike sa la loa di ki, fe, ki dwe fet nan kat nominasyon kap fet nan di yo, paske ni menm etan ke reprisantan gouverdman li pa ou kouran atapwal genye sa lé instalasyon ki fet nan ouken institisyon nan, nan di plan Bon, kote doktè, l'hôpital la Saint-Theresa, ki sè de François li mèm, di, kel an so installasyon li pata, dwe peti bèk chotman l'hôpital la, e kote, an pi la milita sa ou fè konè, yo fin pou an tout l'ot boate ki gen, selman, e l'hôpital Saint-Theresa ki te, yo pa d'akor, yo nou mè ne pot moun nadan, paske se lon milita sa yo, de Claude François, pa gen kompetans pou ta mène, institisyon si la... Se konservasyon a ye, nou pa konen pou jounen janke, nou deja konstate devan anke l'opital la genyen e Kaoutou e, Kaboulé. E se konservasyon a ye nan zonan de touche, prinsipalman devan, e l'opital la Saint-Héren, se sel sant hospitalier ki genyen nan depatman pou baye se servis a 11,000 depatman, yon sant hospitalier ki te konstuye anke. 1881, comme centre de santé Kounia, qui passait comme pic au centre hospital, département qui a servi plusieurs communes dans le département de plats. En gros, ces constitutions Nous ne connaissons pas si vous avez une question. Foucault, vous pouvez nous poser ensemble point que vous ou pas partagé à l'auditoire de la 500 départements. Yen nou te remake komise Jean-Ernest Muscadet te sou depye militel. Ebyen li tap fouye machin, li tap fet chek par rapport seman vek divers rime ki tap kouri. Dok koman situasyon a ye pou maden? E jesa menen jan ou sot sinyal la komise miske malgre esa kap di atrave tout rezo e moun kap mande pou evokel. Lem li pa pran nan chale sa kote yen maten byen boner. li te investi nan eh, la ria presifalman e nan zon beken souvote nasyonal li me ou deya ki tapke tout machin paske nou konen, se angajman li, li e e men pou ke li vek et tout machin kapantre nan debatman di plon fason pou pa gen bandi paske li men tout otan la li gen la vi, lap dirije e pa ke miragwa nan oken bandi papse nan Et juridictionnel ou bien tabli quartier généralio non et département des plans, Et c'est que nous, et pour parler avec André Omico, lui-même ça va faire ni chouette, parce que lui connaît et population avec, et diaspora avec, et bal kontinye trake e bandiyo se paske gen yon pil moun ki nan konivans avek bandiyo ki fe e apre pou evoke li men li toujou rete atache ak kopilasyon pou kontinye bayo servis e feyo mi emache e, e sanke sote nan depatman ni de plan dapwe deklarasyon komisyen miskade li men ki re atache ak deklarasyon depatman ni de plan aprete yon simetye pou tout bandi. Mersi bokou mersi pou la detay Alors alors ouais faut que ça passe depuis 42 ans son un centre l'hôpital qui gagne un département pour 12 communes et man, ouais depuis 42 ans depuis 81 il construit par exemple l'autre et mon pas bah même ben besoin demander s'il y a personnel s'il y a médecin assez qui pour bail service à tout le monde qui est qui dans le département mais c'est ça c'est que nous pas penser développer